Salut tout moun, byenvni sou chanèl YouTube sa. Jodi ankò nou kontan pou n ansanm avèk ou kote ke nou pral pataje enfòmasyon ansanm avèk ou konsènan a imigran k ap kite peyi Chili ansanm avèk imigran k ap kite peyi Brezil donk pou yo kapab rann yo nan peyi Lèzetazini medam mesye. Nou konnen pandan tout semèn sa otorite nan peyi Lèzetazini donk demare ansanm avèk yon seri de depòtasyon kote ke gen anpil sitwayen ayisyen donk ki t ap tante rantre nan peyi Lèzetazini. Imigran ki te gentan kite peyi Brezil ansanm avèk peyi Chili ansanm avèk lòt peyi ankò nan Sid Amerik la deklare donk yo te gentan nan wout yo, yo pap kase tèt dèyè donk yo prè pou yo afwonte tout sa kap vin devan yo donk mèdam mèsye vrèman e aktyèlman kote nap pale la gen anviwon 19 mil imigran senpleman nan zòn Nikokli donk kap tann kilè yo kapab jwenn tikè donk pou yo kapab pran bato pou yo kapab rive sou wout a pye a. Donk vrèman, nou pral fè w tande deklarasyon youn nan imigran yo, donk ki deklare wè pa wè li menm li deja nan wout, donk fò l rive nan a destinasyon l ki se peyi Lèzetazini, mèdam mesye. E nou pral fè w tande deklarasyon youn nan imigran yo, n ap vini pou plis detay, mèdam mesye. Deplasman aktyèlman la, mwen sitiye nan yon vil kotyè ki se Necoclí sou Kolonbi, ki se prensipal wout pou afwonte forè Darien nan, paske ou pa ka afwonte forè Darien san w pa afwonte lanmè a, paske se yon lanmè ki separe Necoclí epi forè de Darien. Ou genyen pou fè biyè tou sa, epi pou otorite yo otorize w lè pou deplase. E sa k fè m pran anpil tan nan wout, paske a la minit ke w rive nan vil kotyè sa, Otorite kolonbyen yo fè yon estratèj aktyèlman la pou yo fè nou envesti nan peyi a, yo kenbe w pandan prèske 22, 25 avèk yon mwa. E dan le ka kontrè, si w ta renmen ale pi vit, ou riske vi w prèske 10 fwa plis pou w ale ilegal nan ti flyboat, le swa sitou, ke kote lapolis Kolonbi pa dakò sa ditou, pafwa yo konn tire sou bato yo avèk moun yo nan nwit, yo tire anpil avèk bato yo nan nwit pou yo enpeche ke moun yo ale ilegal. Selon yo menm, lè w ale ilegal, si yon bagay pase nan lanmè a, yo p ap ka vin chèche w, ou oblije rete tann leta. Men anpil moun eseye ale, anpil moun rive tou, men souvantfwa, se nan nwit moun sa yo rive. Men aktyèlman la mwen menm, mwen kanpe sou plaj la, gen anpil lapli k ap tonbe, e nou nan direksyon pou nou ale Panama, n ap pran direksyon wès pou nou antre sou Panama, anpil lapli, nan moman la forè a gen anpil lapli. Ou gen nouvèl sa k rive de lòt konpatriyòt ou Texas, sa pa dekouraje w kontinye wout lan? Gen imaj yo. Non, nou pa dekouraje. Nou pa dekouraje. Non, nou pa dekouraje, nou konnen sa k rive patriyòt nou, nou pa dekouraje si jodi a nou la. E forè de Darien, li gen 2 chwa ladan l, se swa lavi ou lamò. Depi w te la, se paske w pa pè afwonte. Men si jodi jounen an nou la, se paske peyi nou pa ofri nou anyen, nou jèn, nou genyen anpil bagay lakay nou pou nou te ka viv nan peyi nou. Malerezman, ensekirite, pa gen lavi, nou oblije ap riske vi nou, kote nou pral antre nan yon forè ki si danjre, kote y ap vyole nou, y ap tiye nou, y ap rache jèn gason a manchèt, sitou djed yo, y ap bat yo ap la manchèt, paske selon yo menm, te gen djed ki te nan asasina kolonbyen yo ann Ayiti. E anpil, anpil risk pou sòti nan forè de Darien. Men piske nou la, nou pa pè, n ap afwonte l, nou se Ayisyen. Ou avèk pitit, ou avèk timoun nan konba sa? M pa avèk timoun, non, m pa avèk timoun, sof ke gwoup mwen an genyen 3 timoun ladan l. E nou konbyen o total? Nou an total de 400 moun jodi a ki pral monte bato a la. Premye vwayaj la ap fèt a 9 è. Yo tout se Ayisyen? Kote n ap sòti la? Giyàn n ap sòti? Talè, talè. Yo tout se Ayisyen, 400 moun sa yo? Wi, e non, nou tout nèt imigran yo pa Ayisyen, gen Afriken, gen Venezyelyen, gen Dominiken, men a 90 pousan se Ayisyen. Ki kote w te ye menm? E nou pral moute bato sa la, kote nou ye aktyèlman? Aktyèlman la, mwen nan vil ki rele Necoclí, ki se yon vil kotyè ki sitiye nan Kolonbi. Se li menm ki separe forè de Darien epi Kolonbi, Panama ki sitiye anlè tèt, Darien ki nan mitan epi Kolonbi ki anba nèt. Darien nan e forè de la mò a? Wi, se nan Darien nan w ap jwenn la Loma de la Muerte. E ladann w ap jwenn li. Se nan Darien nan yo pral jwenn mòn sizèdtan, mòn katrèdtan, gwo dlo. Labou. Pil labou. E lapli an pèmanans nan zòn sa yo, wi. Wi, lapli toujou ap tonbe. An pèmanans. Toujou lapli ap tonbe. Toujou, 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 siempre. Toujou gen lapli anba forè a. Donk, ou prefere pran risk sa a, ou al fè fas avèk lavi ou lanmò, olye ke w ta rete viv ann Ayiti? Bon, e san te kache, Bob se, an tout onè e respè, olye m rete viv sa k ap fèt Ayiti a, Mwen menm, mwen prefere afwonte Darién. Kèlkeswa moun k ap viv Ayiti aktyèlman la, ou ka afwonte Darién. Depi w gen kouraj avèk detèminasyon, ou kapab afwonte Darién. Sof ke w ale kalm, w ale avèk dousè, epi Bondye devan, e kote ke w ap priye, paske pafwa ou ka afwonte Darién, se mechan k parèt anfas ou a, men kèlkeswa moun k ap viv Ayiti la, m p ap konseye yon moun kite Ayiti pou vin viv sa m ap viv la, paske li pa dous ditou, men kèlkeswa moun k ap viv Ayiti, m garanti w ka afwonte forêt de Darién. Vanessa, kisa w te viv? Paske nou menm, n ap viv nan lanfè a. Vanessa, kisa w te viv an Ayiti ki ba w detèminasyon sa a pou w kite l e pou w nan wout kote w ye la? Bon, sa m viv an Ayiti ki plis fwase m, sa m viv an Ayiti ki plis fwase m, ou fin lekòl, kote paran w fè anpil efò avè w, w ap travay, ou pa gen yon bon salè, imajine w ap travay 6 sur 7, yon patwon ap peye w 1500 dola ladan l, epi lè w ap fè yon ti efò, epi kidnapè ap rele w, y ap ba w menas, ou pa ka mache, ou pè, moun ap rele sou telefòn ou pou yo menase w, mwen menm se swit avèk yon menas de kidnaping, mwen menm mwen deside m di paran m, olye m mouri la, olye m kite yon sanzave fè m nenpòtekwa, bon mwen menm m jete m paske Ayiti finalman l pa gen lavi. M oblije ale paske m pa t ap santi m alèz pou m pase tankou Evelyne Sincère, tankou yon pakèt lòt jèn fi, mwen menm mwen prefere al afwonte Darién olye m afwonte peyi. Donk, selon temwayaj ou, moun k ap viv ann Ayiti yo afwonte Darién deja, o kotidyen, e chak jou n ap afwonte Darién. N ap afwonte Darién chak jou nan lavi nou ann Ayiti. Ou dòmi se Darién ou wè, w ap mache se Darién ki devan w. Darién li menm li la, se ou menm ki pou ale sou li dousman pou genyen. Men ou menm ann Ayiti ou te mèt al dousman nenpòt moun ka planifye epi ou pa la ankò. Men Darién, depi Bondye devan w gon jan w pran Darién w ap pase l. Mwen menm mwen kwè m ap pase l e tout gwoup mwen ap pase l. E Darién ann Ayiti a se pi kriminèl la, pa gen jan w ka afwonte l li menm. Se kriminèl la, kriminèl degize, kriminèl moun, kriminèl nan fanmi, kriminèl nan vwazinaj. Ou pa, sof ke w konnen kiyès ki kriminèl ki anfas ou a. Jodi a m gon kriminèl ki anfas mwen rele Darian. Se m konnen l, m gentan konn yon pakèt bagay de li, m konn kòman pou m afwonte l, m pral afwonte l avèk sajès epi pou m pase l. E an Ayiti Darian yo anpil, Darian manje, Darian lamanjay, Darian lekòl, Darian abiye. Darian manje anpil e l pa bezwen sajès nan men w. Darian k Ayiti a, li pa pran sajès, li pa pran anyen, li pa respekte entèlektyèl, li pa respekte povrete. Depi w an Ayiti, w ap afwonte Darian chak jou. Darian Ayiti a pa fè gras, li pa gen pitye. Non, li pa fè gras. Li pa gen pitye, li pa fè gras, li pa fè anyen. Ou toujou ap veye Darian nan lavi w. Li pa gen mizèrikòd. Darian sa, depi w gen teknik, w ap travèse l li menm. Depi w gen teknik, depi w gen teknik, w ap travèse l. Du courage, Vanessa. Du courage. Merci beaucoup. Heureux combat. Heureux combat, Vanessa. Wi, yon konba rete yon konba. Yon konba. Nan konba. Jan ke ou sot ap tande la, donk, imigran yo deklare, donk, vrèman, y ap kontinye wout la, yo p ap gade dèyè, donk, anpil kesyon k ap poze, èske Biden ap kontinye ansanm avèk seri de depòtasyon, donk, oubyen èske Biden ap pran, ap mete fen ansanm avèk seri de depòtasyon, paske nou konnen ke repibliken yo ansanm avèk anpil, anpil òganizasyon nan peyi Lèzetazini, donk, vrèman leve kanpe, donk, pou yo di Biden fon kanpe sou kesyon depòtasyon sa yo, donk, ebyen, imigran yo ki te deja nan wout la, donk, deklare y ap kontinye wout yo, donk, y ap kontinye jiskaske yo rive a destinasyon. Donk, se sa yo deklare, medam, mesye. Vrèman, se te enpòtan pou nou te pataje videyo sa ansanm avèk ou. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl YouTube sa, w ap twouve nou nan yon lòt videyo. M ale, tchaw, tchaw.